Lisa Loto kontinye ap bay piyay zanmi m. E Lisa Loto ap fè tout kliyan l yo konnen ke l renmen yo anpil. De ce fait, ou menm ki fè yon mwa ap jwe san rate yon jou, ou tande wi, san rate yon grenn jou, w ap tou enskri otomatikman nan yon tiraj ki rele TJ TJ. Toujou jwe, toujou jwenn. Èske w wè? Kote ke w ap ka gen chans genyen 100 000 goud. Èske w tande zanmi m? 100 000 goud. Pa rate yon jou, toujou jwe chak jou. Pa bliye yon jou. Rale telefòn ou, etwal 88 dyèz, voye l ale. Si w se yon moun ki pa gen tan, ou ka aktive biyè otomatik nan jwèt ou pi renmen an. L ap jwe boul ou te anrejistre yo avèk tarif ou te mete a chak jou pou ou. Pou aktive opsyon sa, w ap rele nan 888 epi yon ajan ap asiste w pou pi alèz. Ebyen zanmi m, pa rate okazyon pou genyen 100 000 goud pa w la pou mwa sa! Sonje sa zanmi m, ak Lisa Loto, nenpòt jan w vire l, w ap toujou soti ganyan. E Lisa Loto vle wè w avanse nan lavi a. Pa bliye, kontinye swiv paj Lisa Loto HT a sou rezo yo pou ka toujou gen enfòmasyon sou tiraj la. Lisa Loto, se nou k ap fè koze isit.